foli zozo, m pa t gen foli konyen. E ou k te ban m randevou pou ban m jere biznis ak Majori, m pa konn sa w t ap pran. Lè m rive kote w, ou kenbe m. Ou kenbe m, ou peze m, ou konyen m byen konyen. Lè sa tonton Franco, tonton Franco te nan jaden anfas ou ap di m ou pa kouzen m, ou pa kouzen m. Jounen jodi a ou pa ka vin pase m pou kokorat. M pa t gen foli konyen avè w. Dayè lè Rachel t ale an, e fanm ou te konn ap pran pasi pala, mache monte tout fanm nan zòn nan, m pa t konn okipe w, m pa t bezwen w kòm nonm. M pa t janm bezwen w kòm nonm. Eskize pèp mwen. Ou fè 1 an la, m pa konn si w fi, si w gason, si w se masisi w ye, si w konn konyen, m pa t konn anyen de ou. E ou ka vin pran pòz ou renmen w, ou patati patata ki fè m te gen relasyon avè w. M pa t gen foli nèg avè w, e pa mwen ki te fout Rachel deyò la. E pa mwen ki te mete l deyò. W ap vin pou fè m pran m pase m pou malpwòpte devan moun k ap travay avè w. Pa fè m tenten konsa tande boo. M se moun tou wi, m gen san nan venn mwen wi. Mwen m di w m pa t dèyè, m pa t dèyè zozo nan men w menm jan tout moun ap mache a bòbòt yo nan men yo bezwen konyen pou pla spageti, konyen pou babekyou. Mwen menm manman m, m ap di manman m, papa m te ka ban m manje gras a Dye. E mwen ki te chwazi kite kay papa m pou mank de respè. Jounen jodi a w pa ka pwofite de mwen, w ap vin fè devan fanmi w w ap fè m pase pou tenten, devan lòt moun w ap fè m pase pou tenten, w ap bay moun nan manti sou mwen. M di w Bob, dèske w ap bay ou te bay moun nan yon ekip pawòl sou mwen deja, li gen rayiman pou mwen, li tèlman gen rayiman pou mwen lè l konnen m retounen la, li fache sou ou. Li fache sou ou. M di w l ap vini sèlman di m m ap deplase, lè l ale m a retounen. Ou pran nou fè skandal avèl, wa vin pale kòm kwa e mwen k anpeche w. Tanpri souple papa m nan. Tanpri souple papa m nan paske mwen t gen koko pou moun fè kadejak sou mwen, pou moun vyole, pou moun pase nan kaka. E mwen t gen koko sa yo. Wap fòse moun nan oh lap fè pitit mwen pitit yo timoun yo relel manman m pa konn poukisa. Epi mwen menm ankò wap pase m nan tenten vini timoun yo ap rete timoun yo sesi. Ou bliye ou te gwòs mwen la. Ou gwòs kon fèm retire pitit lan nan boudam pou te ka manje pou te ka bay dyab manje ou te ka bay dyab san e sa w te fè kounye a w pa ka vin pale e kòmsi m son fanm ki pa ka gwòs m son fanm ki pa ka ouvè langiyèt mwen pou m fè pitit pa fèm kaka konsa mwen m di w depi w nève m wap leve nè nan boudam wap rale pwèl mwen map nève pa fèm sa. Eskize pèp mwen. M trè cool avè w m trè poze avè w kounye a wap vin chèche moun ki pi mal pase m. Ki pi mal pase m wap vin rakonte tenten sou mwen pa fèm sa tande pa fèm ni non. Wap majori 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 m tap fè jalouzi pou majori w lan e dèyè nèg m te ye m tap fè jalouzi e dèyè nèg m te ye map fè jalouzi majori avan wap chita pale fanmi m mal m dekouvri sa m di tout fanmi m men sa l tap fè m pa gen pwoblèm ak majori w lan. Major te bezwen w pou nonm mwen m pat bezwen w pou nonm ou t anba dyòl mwen lè w fè 1 an ou dèyè konyen m m pat okipe w sa te gen 4 an depi lè lè m te timoun ou te fè m al lakay ou ou te ban m pou te ban m jere biznis paske papa m te pèdi dyòb li m te panse se yon bagay serye w tap fè ou te kenbe m ou konyen m. M di w e kouzen m ou ye non lage m lage m ou te peze kou m sou kabann nan w te konyen m kounye a w pa ka vin radote nan tèt moun la salòp. Non moun sa yo kite baw nouvèl. Gen reyinyon jedi wi mèkredi gen jedi. Tande sa wi pèp mwen. Se reyinyon sa menm wi aprè lanmò a la rele tout paran ou konnen granmoun andeyò bay off ou wè misye plen vye bagay nan menn ba yo off tèl bagay tèl bagay yo fè tifi a rete la e yo vire lòlòy tifi a fè lap di tenten la aktyèlman wi. Èske nou konprann? M pral moutre nou tout bagay. Tande yo byen. Tande, reyinyon familyal. Tande, sou menm dosye sa a, pou l pa, pou dosye sa a pa pran lari, mèdam, mèsye. Dosye epi pral di manzè y ap ba l tout sa l bezwen pou dosye a pa pran lari. Ankò, reyinyon lafami. Wi. Bob se envite nou nan reyinyon, mwen menm ak Bob se. Reyinyon lafami. Sa fè moun yon ekip tenten, pale lèd de moun, pran pòz awogan, di betiz sou moun pandan se li e li kanton. Tande sa wi. Moun sa. Antanke gwo sa nou wè l konn ap fè nan Karayib, manipilasyon an se menm nan l ap fè moun yo andeyò la. Anèke depi l fin kouche tifi sa, tifi sa bezwen kite kay la, l wè tout bon vre l prale, o wi li konvoke la famille dans la réunion. Men, ekoute. Kite baw nouvèl. Gen reyinyon jedi wi, mèkredi gen jedi tonton reyinyon la fami. Wi. Bob se envite nou nan reyinyon mwen menm ak Bob se. Yo de. Bob sa fè moun yon ekip tenten pale lèd de moun, pran pòz awogan, di betiz sou moun pandan se li, e li k antò. Nan moun ki gen lajan pa konn antò, e malerèz ki pou peye tò pou moun. Li pa la non l sòti, li kite nouvèl nan men Claude pou ou. Anben chita sou tonton m. Se sa la. M pa janm nan pale a nan afè moun. Mesye a, mesye a, mesye a lave do m avèk moun yo fè moun yo ap mache pale m mal tout kote yo pase. Kounya Rachelle ap vin la, m di olye pou Rachelle, ou tande matant, olye pou Rachelle vin la pou l ap gade m yon bon je, mwen m se yon moun ki pa ka metrize. Rachelle la se madanm misye m te di nou kite kay la lè misye tap sot nan radyo karayib vin gresye a ki kite kay la al rele demwazèl sa vin ret a timoun yo aktyèlman la timoun yo ap rele demwazèl sa manman tande byen wi peyi a. M fasil, si l gade m li von pwent m pral nan reponn li. Ke sa si l ap vini vo mye m deplase, lè l ale m a vini. Oh mesye ap fè moun pou mwen. Oh m pa vle manman manman pitit li vin wè pitit li. Dèske timoun yo timoun yo pran pòz yo. M pa konn se figi manman yo bliye mwen yo rele manman. Li di Rachelle konsa m ap fòse timoun yo rele m manman. Ou tande? Gèlè pou byen l. Pou si l ta gon pwoblèm kòm e mwen ap rele manman pou m pou m sesi pou m sela. Èske w wè sa fè sans? M di de preferans, dènyèman m malad, rad mwen pèdi, m pa konn kijan rad mwen fè pèdi, m ap gen pwoblèm, si e pa papa m m te ka mouri deja. Sa si w pa ka ban m kle pòt chanm nan pou m klete l. M pa konn moun ki renmen m, moun ki rayi m. M ap wè rad mwen kay tonton m, m pa di moun yo pa vini, Rachelle vini l fè yon mwa la, m ap fè yon mwa deyò. Rachelle pa mande m padon. Rachelle tèlman joure m langèt manman m, li menm li menm joure m nan bòbòt mwen. Avw. Ou gen bòbòt Léa? Wi m gen bòbòt wi. Bagay la tèlman rive lwen, Rachelle rive nan yon moman l ap joure m nan pati entim mwen. E Rachelle li gen enterè l la, si l vini l di m fout, fò m ta metrize m pou m plenn nan kè pou m pa reponn li. E mwen menm m p ap kapab. M di w m ap deplase, m p ap rete, bagay, o DDN, deyò deyò nèt patati patata. E w se fon ekip bagay pou l ta peye pou yo deja. L ap pran, l ap pran e fè moun konnen, o m pa vle wè entèl, m pa vle wè entèl, o e Marjorie fè byen pou papa l, patati patata. Mwen m konnen m pa fè okenn byen pou fanmi m. Men Marjorie pa ka ap di Sara t al dòmi avè yo, Sara leve l al pran nèg. Humm men moun ap antre granmoun nan ap antre merite pa papam merite pa manmanm m pa ka ap kraze lanmò moun. Sa e granmoun ki mouri yo wi. An rive nan yon moman tonton si lè moun te konn dim fout m te konn dil pal tou gen de bagay non m pa tap site kounya m pa bay moun dwa l te mèt wotè syèl la. M pa bay moun dwa di nenpòt bagay sou mwen kote w di l li pa. Tonton, kòman w ye la? Bob se te mande m pou m eko pou li la wi. Li di mercredi si Dieu veut, l ap fè w sin wi ant demen si Dieu veut oubyen bagay lundi oubyen mardi l ap fè w sin pou l di w si e mercredi oubyen jeudi pou vin kote l. Bonswa tonton Anito kòman w ye anfèt mwen menm avèk Bob se yo nou sanse gon reyinyon mèkredi oubyen jedi si Dye ve li di aske fòk ou ta la e mwen menm tou m di aske fòk ou ta la paske gen de desizyon e ou konnen e ou ka pran yo pou mwen pi byen ou konprann li bezwen akò akò kèk moun nan fanmi an ban m yon bri pou m konnen si m si m mèt konte sou prezans ou. Bonswa papa kòman w ye? Mwen w anliy depi 11 è 2 minit maten an men yè ou te pase anba gen kèk bagay pou Bob te di w li pat gentan di w yo e mwen menm tou fòk m te fè l sonje tou paske li trè enpòtan pou l di w li ou konprann de se fèt e donk se. M pa konnen. M pa konnen kòm kòm m ap mande l pou l rele w tou. Manzè fou wi. Ant mèkredi oubyen jedi pou ta pase kote l gen kèk bagay pou n ta fè pou li. Tande. Mèkredi ou jedi. Tonton. gason, kòman w ye? M gen randevou avè w mèkredi bonè bonè pou vin pran yon bagay pou Bob lòt bò a epi l gen yon bagay pou l pale ansanm avè w tou. Donk lòt moun yo ap la e nou k ap jere sa ansanm avè l. M ap la tou. Dakò? Li gen kèk bagay pou l diskite ansanm avèk nou. Enso, manzè nan kay la avèm. Sa e Bob se. M pa janm konnen. M ba l lajan prè de 50 000 dola pou l fè biznis an liy. Mwen di l chak mwa pou l ban m yon rapò de kòb la. Sa e Bob se. M ba l kòb la san enterè. Se rete m rete m pa wè l poste anyen ankò. Epi yon lè l rele m li di m li Pòtoprens, li jwenn yon travay. M di o, kòman w Pòtoprens w al gen yon travay la? M di m kwè w gen biznis.